L'arrivée de l'ex-ministre des Affaires étrangères, Claude Joseph, à l'aéroport lors du 18. Ok. Et aussi de la Fondation Busta John en France. Oui, merci pour cet accueil aussi ainsi chaleureux. Monsieur. Vraiment, félicitations. Patrick. Merci, merci. Merci. Ah, ça va bien, Patrick, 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 ça va, merci. Ça va, monsieur Claude. Merci. Donc, voilà. Ah, oui. Alò, tout ekip la, n ap swete nou byenveni. Hello, hello, bonsoir à tout ekip la. Alò, n ap swete nou byenveni. Byenveni nan non fanmi Ede France. Byenveni egalman nan non fanmi Busta John. Byenveni nan non Naomi Jean Baptiste egalman. Epi tout medya ki la, La Voix de l'Amérique, Patrick Akrèk, Pastè Périclès. Nou lakay nou, n ap pase kèlke jou, vwala, e pozitif. Alò, l'union. Mesdames, Messieurs, nous rappelons que Espace d'Opinion présent, donc l'arrivée de l'ex-ministre Affaires étrangères, donc, du côté de Orly. N ap repete ED. Fanmi. Ede. Fanmi. Voilà, donc. Ede. Leve men nou anlè, mezanmi. Fanmi. Ede. Fanmi. Ede. Fanmi. Ede. Viv Ayiti chéri. Merci. Oui. Bon, Charles. Oui, n'a pas la là. Voilà, donc espace d'opinion donc, pour la radio Fanfare et Musique. E nou ka konstate arive ex minis afè etranjè la, Claude Joseph, ki debake, plis de yon kenzèn de pèsòn. Toutalè nou pral konnen fonksyon chak nan yo. E nou konnen ke nou te anonse arive minis afè etranjè la pou 2, 3 desanm 2022. Et ceci étant, donc, comme dit, dans notre émission, il est là. Dènye emisyon ke nou te fè a, nou te anonse l, donk li prezan, donk vwala. Nou ka konstate, donk, yon kenzèn ankò de pèsòn ki la. Donk, nou remake yon kaskèt, nou ka remake yon kaskèt, nou poko ka wè inisyal kaskèt lan, ki make ED. ED, se byen sa. Donk, se asosyasyon sa a ki akonpaye, donk, Claude Joseph. Patrick Akrèk, hein? C'est Naomi. Toujours au combat. Ok. Voilà, donk nou ka wè youn nan reprezantan ki la avèk nou depi plis d'une heure, ki ansanm avèk nou. Alors, bonsoir. Donk, kòman ou prevwa donk arive ex minis afè etranjè la, mesye Claude? Se nou wè ke gon pakèt moun, sa vle di kisa pou arive yon ex premye minis ki akeyi kòm yon prezidan? Bon, se yon frè, se yon zanmi. Trè byen. Se yon kòlèg. Alò, donk, arive ex minis afè etranjè la, nou wè ki t ap defann yon koz byen detèmine pou jistis pou ansyen prezidan. Donk, èske se nan menm mouvman an ke mesye Claude la jodi a? Bon, m kwè ke kesyon sa, se premye minis lan, se ex la ki ap reponn li. E m kwè nan non Aide de France, nou la jounen jodi a, se pou nou akeyi. Donk, ou fè pati yon reprezantan de Aide France. E kòman ou rele non? Se Antoine Mackenson. Trè byen, mèsi bokou. Dakò. Voilà. Mèsi, mwen la. Voilà, nou wè konfrè la, donk, Dieudemps, ki la pou La Voix de l'Amérique. N ap kontinye dayè, donk, prezante dayè. Wi, bonswa, ou vle mete yon ti mesaj pou nou? Rapid. Patrick Jacquet. Ah, bon, se pou nou pale. Espace d'opinion. Online. Wi, yeah. Yeah. Voilà, donk nou akonpaye, donk, arive ex minis afè etranjè la, mesye Claude Joseph, kòm nou te previ, donk, pou l'aéroport Charles de Gaulle, donk, nou mete, li arive nan Orly, nou byen presize sa, pou yon misyon kanpay peut-être politique. On verra bien. On va en parler. On aura l'occasion d'en parler un petit peu. Donc, le confrère, donc, Djedems, la Voix de l'Amérique, ki akonpaye nou la. Djedems, bonsoir. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm, frè m, nou wè ke yon ex-minis afè etranjè ki rive akonpaye plis de yon kenzèn de moun, sa reprezante kisa pou ou? Yon bèl delegasyon. E n ap di viv Ayiti. Viv Ayiti, se sa. Paske nou gen yon sèl pwen komen, se Ayiti ke li ye. Viv Ayiti. Trè byen. Vwala, donk, èske nou swete bay dòt kòmantè? Donk, madam, bonswa. Emisyon, donk, Espace d'opinion, la radio télévision, Patrick Akek, vwala. Nou wè ke ex-premye minis lan rive la, akonpaye avèk yon kenzèn de pèsonalite. Sa reprezante kisa pou, èske se yon misyon pirman politik, yon kanpay politik, ou, vwala, se kisa? Ben, anfèt, nan kad misyon sa a, sa ke mwen kapab di, kòm yon manm nan delegasyon an, Trè byen. Misyon an, li pa sèlman gen yon aspè politik, li genyen tou yon aspè akademik, piske nou sot pase yon semèn ann Espay, nan yon fòmasyon sou kominikasyon, leadership e marketing politik. Ok. Donk, nou sot fòme tèt nou pou nou kapab mye ede. Ok. Epi answit, demen, si Dye ve, ap gen yon aktivite a Sarcelles, wi. A Sarcelles, e ki la pou envite dyaspora yo pou vin pale pou chanjman, paske nou konnen se sa ki karakterize yon dyaspora. Trè byen. Donk, dyaspora li menm, se sitou yon moun ki rete atache ansanm avèk peyi l. Li deplase, sèt, men li rete atache ansanm avèk peyi l e rete gen yon je, anfèt, sou tout sa k ap pase nan peyi an, sitou nan sa ki gen a wè avèk kote politik la. Donk, se pou sa nou menm nou, mwen se Gerline Félix, mwen se responsab afè jenès e inivèsitè anndan pati an. Donk, nou la jodi an ansanm avèk doktè Claude pou n mande tout dyaspora ayisyen k ap viv an Frans yo vin ede pou nou chanje Ayiti, pou yon Ayiti ki gen yon dimansyon e ki devlope nan dimansyon listwa gloriyez. Trè byen, mèsi Gerline ki akonpaye tout staff mesye Claude Joseph, yon minis, ex-minis afè etranjè ki rive nan ayewopò, donk nou ka wè l, donk yon delegasyon ki byen akonpaye. Toutalè nou te wè donk sèvis sekirite ayisyen yo te akonpaye la osi. Donk nou kontinye ap voye imaj an dirèk. Nou salye donk popilasyon ayisyèn nan e ki petèt k ap gade nou la an dirèk. Epi donk n ap pral ba w plis detay nan kèlke minit. Mèsi. Patrick Akek, Espace d'Opinion. Mèsi byen.